M pa ou pa bezwen, m frajil. Si mizè pa bezwen, m frajil. Nan videyo sa vini nou dekouvri ansanm jèn talan sa ki rele Lizzy ke anpil moun petèt pa apresye akoz de jan misye konn vann imaj li sou rezo sosyo yo ke anpil moun konsidere misye kòm yon moun toksik. Videyo sa gen pou tit Frajil se yon videyo de Lizzy an featuring avèk B13 Dan Kanni ki se youn nan drilè ke anpil moun konsidere kòm yon drilè ki vrèman fò. Ladann nou gen B13 Dan Kanni ki tou pwofite frape tèt Zepekenyo ansanm avèk Soso. Pran ti chèz ba w m pral eksplike w tout detay nan videyo an. Like li si w te renmen l. Sann pap di anyen ankò, so ann kòmanse videyo a. Li fò e difisil ou pat konn wè misye menm yon fwa sou entènèt lan kap poze dè aksyon efreyan, menm ou menm si w te gen pitit ou, ou pa tap kite l gade. Yon fason pou pitit ou pa enfliyanse de konpòteman sa. Sèn misye moutre nan videyo an vrèman funny, an menm tan li gon pakèt reyalite ki kache ladann e talè n pral wè ansanm nan videyo a. Depi le mond è mond, kesyon jalouzi an te toujou egziste, men pa gen okenn moun sou latè ki ka anpeche sa. Se yon bagay ki nètman enposib. De menm pou tèks la menm moutre w lèzòm tèlman frajil yo ka menm tiye w pou menm sa w posede. Si n ap remake byen nan videyo an, n ap wè yon nèg k al kay yon manbo pase 2 nèg yo. Akoz de jan nèg yo ap fonksyone, sa vin fè l gen gwo kè pou l tiye nèg yo. Men, pwoteksyon k sou nèg yo ta sanble pi fò toujou ke sa misye al fè kay manbo a. An sòtan Lezi nan simityè a, yo pral espedye yon zonbi dèyè l pou vin pran l gran lajounen. Men move chans pou zonbi sa, li ta pral pran yon pakèt kou. Donk, refren mizik lan gentan defini kisa misye ye reyèlman. Brèf, reyalite ki kache dèyè videyo sa, se moutre misye ap moutre gen anpil moun k ap viv sou tè a, ou mèt fè kèlkeswa sa w vle dèyè yo, yo pa ka mouri konsa. An gwo, nou ka di bawon pa bezwen misye vre, malgre l afiche yon konpòtman ki trè agresiv nan simityè a. E misye pral menm bat nèg ki t al manje l kay manbo a. Swit aprè plizyè tantativ malfektè a eseye pou l tiye nèg yo, li pa kapab. Men malerezman, malfektè a ta pral oblije kouri kite kay manbo a. Ey TZ, men de kanni mon ami mwen se. Pa janm tire pou m fè kou kreten, rache tèt soso a zepe pou mwen. Jan m te di nou an, B13 Dan Kanni atake tou lè 2 nèg yo nan videyo a. M espere w te gade videyo an jiska lafen e si w gen yon kesyon oubyen yon sijesyon, pa ezite di sa nan espas kòmantè a, n ap vini pou yon lòt videyo.